Sa di m la? Wi! Li kwaze avèk nèg la, avèk fiyanse nèg la, li te gentan achte yon machin bay nèg la. Lè fini kounye a la, li wè yon fanm devan machin nan l ale, li di entèl kiyès ki devan machin nan? Mesye ap fè lanmou devan fanm nan wi. Sa di m la? Oh, ou konn granmoun, granmoun nan te nan laj 65, 70 an. Granmoun nan tou fè yon stwok, li tonbe tou kokobe. Lòtrejou, m al legliz la. Pas. Nan telefòn ou an? Se paske m jwenn mesaj ou an k fè m la Pyè. Ban m di w yon bagay Pyè. Nou te ansanm nou pa ansanm ankò. Lavi pa fini. Oke? Nou te ansanm, mwen fè wout mwen, ou fè wout ou. Se pa paske nou pa ansanm ankò pou w di w pral tiye tèt ou. Wè nou menm fanm, nou gen 7 so. Nou menm gason, je nou tèlman chèch, m pa konn konbyen so nou genyen. Men pa so. Pa gen anyen ki rete pou mwen la ankò nan lavi a, pa gen anyen ki rete pou mwen nan lavi w. Si w pa vle m ankò, se touye pou m touye tèt mwen. Tiye tèt ou pou kisa? Fè pitit li. Ou menm, ou antre isit avèk tout chans ou. Gras a Dye, ou gen manman. Mwen menm m pa t gen moun ki te pou fè sa yo avèk mwen. Ou wè yak sa k ap pase a, mwen menm, nan fon kè m m ap di w sa, se ou k ta pou nan yat sa. E fòk ou nan yat sa! Pou trennen manman w! Pou trennen manman w dèyè. Pase mwen m pa mennen w isit pou vin pase mizè, Lovely. M pa mennen w isit pou vin. Ou wè nan lye sa m vin avè w la, lè w wè kote nou chita la. Si w bezwen yon gran milyonè, yon gran bòs, se la pou w jwenn. Konsa. Epi m wè pastè ap gade m. Frekan, frekan, kouman l fè? Gade w pa konn okipe jèn gason, pa konn okipe jèn gason. Frekan, frekan, frekan. E pa pastè Reno? Frekan, frekan. Bon, ou pa, bon, mwen menm depi. Prèske jan w bay prèch la. Prèske jan w di. Jan mwen konnen, bon. Se kòmsi se yon bagay li genlè te konnen epi pandan l ap bay prèch la. Li tou preche sou. Wè l wè sa sou Facebook, li tou preche sou. Frekan, frekan. Ou se yon moun, depi m nan kay la, ou pa mennen chyen, ou pa mennen chat. Ou pa konn pran jèn gason. Frekan, misye ta frekan, monchè. Misye pa ka preche sou ou. Li pa ka preche sou ou non. Li ka, non, l pa preche sou ou. M byen. Pa gen pwoblèm manmi. Wè, wè siksè lavi w se nan pla men w li ye. Ok? Fòk ou gen rèv. Mwen menm rèv mwen pou pitit pa m nan, se pou pick up on gran nèg. Paske mwen menm, m pa t gen chans lan. Erè m te fè, mwen menm mwen la pou m bakòp ou kounya la. Ou wè, ou konn sa k pase? Ou pa t leve avè mwen, se vre, men kounya ou nan pla men manman w, manman w k ap gide w, manman w ki pral fè wout la avè w pou. Kontinye. Sa k genyen? Poukisa l pa ka kontinye, Jàn? Se paske m p ap travay la, paske m p ap travay la. Si m t ap travay, ou ta paske m p ap travay la. Bon, chache yon travay pou mwen, m al travay. Mwen menm fò m pa, e pa nan pozisyon sa m pral pèdi w la. Chache yon travay pou mwen, m al travay. Pyè, tout lè w te avè m nan w pa t ap travay. Men tanperaman mwen menm avè w, se de bagay diferan. De moun gen dwa nan yon relasyon, youn renmen lòt, men tanperaman yo diferan ki fè relasyon an pa ka mache. Se te egzakteman sitiyasyon mwen menm avè w. Si se pou renmen m toujou renmen. Poukisa bon li pa gen fanm nan kay la. Tann mwen, ti kòb lap bay la, li nan yon chanm menm kote avèw. Li pa ka mennen. Pa ka mennen. Nan, gen gason, gen jèn gason ki pa tap kyè mezanmi. Nan, ti Pyè pa nèg konsa, li pa tap kyè. Mesye, wè pou jèn gason, bon pou ou menm, pou yon granmoun nan kay la ou pran sant pye mayas li menm. Kòman fè ou menm ou pa pran sant ou menm? Mwen menm ou konnen m son nèg ki bon kyè. Yon sèl bagay m pral pale avèl. Epi sak pi rèd la, Gade, li toujou gon sèl bout pantalon. Bout pantalon an tou sal. Anba, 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 anba pantalon l. Anba pantalon. Wi, m wè bout pantalon sa l genyen wi. Kèt gran nèg. Anben, ou konnen, afè l pa bon. Kay sa e pa menm pou m touye tèt mwen, ou te mizerab. Mwen menm ki te fè w mizerab konsa. Mwen te mizerab. Pierre, ban m di w yon bagay. Ou wè bagay pale de tiye tèt ou an? Tan pou m ta wè ke se sa k pou ta fè m tounen avè w, m ta prefere rele m fè mete w nan sant sikatrik, paske se moun fou k panse konsa. Moun fou k panse konsa? Wi, Pierre. Moun fou k panse konsa? De tout fason. Ou te konn sa w t ap fè menm, e poutèt sa w te gate m pou mwen menm pou m te fou nan lari a, pou m te rive nan pwen sa kote m pral tiye tèt mwen kounye a w ap vin ban m bagay sa. Kèl ide, Pierre? Jàn, kounye a la ou kite nèg, ou toujou ap rele nèg papi kounye a la ou toujou ap fè alsi jan w konn fè l la, kounye a la ou lage kò w bay lòt nèg pou bagay, ou gen nèg vre Jàn? Oh! Sa k pase la? Depi maten w sòti, ou pa janm vini. Poko, m pa konprann. Pa vin di m se yon bagay de jalouzi w ap vin fè la. Men se nòmal m fè jalouzi, m ap lajan m deyò. E konsa w lage l? Yeah. Cheri, m ap byen di w. Ou Ou konn valè moun ki fè stroke nan bay sa, fò w kalme w. Lè m sòti, ou ka rele m, nou ka pale. Mwen menm, m pa nan kenn jalouzi pou m fè pou ou, ni pou w fè pou mwen. Kounye a la m ta gen pouchon sa nan lari pou m pa fè jalouzi? Tande, an mòd moun yo, ou gen. Dizan, senkan ankò, n a tounen. Men pou le moman, Pierre. Jeanne, ban m chans non, se ban m yon ti chans non, ban m yon ti chans non, silteplè. Pierre, m pa kapab. M pa kapab, Pierre. M pa kapab. Pierre, ban m di w, ou ban m tèt fè mal, ou rann mwen mizerab, Pierre. M p ap pral rann mizerab ankò. Di m kisa m fè pou m chanje. Mwen priye w an gras, Pierre. Si w renmen m vre, sèl sa m bezwen w fè pou mwen, let me go. Ou di w renmen m, pa vre? M ap bobo pye w wi, cheri. Non, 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 non. Ou renmen m, pa vre? Wi, wi. Ou renmen m? Wi.